Zanmi m, rete la, pa rate yon segond nan videyo sa. Se yon istwa tris. Demwazèl sa n ap gade la a, mank de mwayen te vin fè l arive kouche ansanm avèk lepè sa a. Epi, li te vin arive ansent e pè a te di pitit la pa pou li. Men li te vin fè pitit li kanmenm. Ann swiv kisa li pral fè ansanm avèk pitit la akoz de mwayen li pa t genyen. Ye, ye, Oh, oh, sa k pase? Sa k gen la menm? Ki mirak ou ban m baz la? Ah, monchè, ou konnen. Fò m pase wè w detanzantan. Pran chèz la, w alèz zanmi. Ok, baz mwen. Mwen pase maestro, m wè figi a yon jan, kòmsi m pa konprann, sa k pase menm? Ah, ou konnen menn, lè w kontan chak lè m poze menn, m ap panse ak manman m. Oh, a manman w, a pase te konn bon ou pa t gen manman pa gen manman, sa k pase? Ya, m konnen m pa t gen manman, men jiskaprezan pa gen anyen k di m genyen non menn. Paske chak lè m desann anba a frè. Kay papa m ki nan bouk la anba. Ok, ok. Chak lè m ap pale misye, m di misye pou l esplike m menm kijan istwa manman m nan avè l te kòmanse. Misye li vire pawòl la sou mwen menm. E m tèlman bezwen menm pou m ta rankontre manman m menm. Imajine w, yon ti jèn menm, leve san manman, papa. Ou konprann? Se yon bagay ki grav li ye menm. Chak lè menm misye pran m li woule m, li pale m de yon lòt bagay. Sa montre m se yon trouble, monchè, m sa k pase m nan rans. Monchè, li pa jwèt non papa, viv san manman papa pa dous non menn. Tèlman ap domine lespri m menm. Monchè, men, sa k panse menm bon, daprè mwen, karese pè a menm, karese pè a, malgre ou di m ou pale avè l. M pale avè l. Li vin pran lòt faz, bon, kòman sa, kòman m te ka di sa la menm? Bon, sof ke m konnen, bon, si misye pa vle, ke li kenbe l pou kont li menm, ke li kenbe l pou kont li. Men sa m wè, m wè l ap pran laj anba anpil tou wi menn. Pè a wi? M wè misye ap pran laj. Oh, tèt chaje menn. M wè m la. Sa w konte fè? Bon, m wè m la, misye anba, m wè li nesesè pou m ta pran l leve l anba nan bouk la. M vini nan vil la avè l la. Epi w ap mete l sou lamen w? Wi menn, m ap fè l vin jwenn mwen la. Ebyen monchè, bon ide menn, paske pè a deja e pè nou ye deja la menn. E pa paw li ye. M panse si toutfwa l ta anba men w, m panse li t ap pi klè. Konsa tou, Si m rale misye vin jwenn mwen la. Ou ka plis kòmsi tanzantan ou fè l dous. Di m li. Sa yon bon ide. Ban m di w sa w panse si kounya la menm mennen baz kòman moto a ye tout bagay anfòm. Ou te vle ou ta pral anba la menm. Kounya la m ta pral dèyè misye monchè. Ebyen moto a menm m te fèk sot pase kle nan moto a wi menn moto a m te fèk sot pase kle ladan. Ebyen menn n ap tou al frape nou pral dèyè misye. Ebyen pa gen pwoblèm non nou pral dèyè pè a ou konnen. Konsa lè misye la l ap nan pi bon swen tou wi menn. L ap alèz monchè l ap petèt la viv 2 jou. Se papa papa m se papa m. Ebyen ann ale, nou pral dèyè. Ok baz. 3 mwa aprè misye te fin al dèyè papa l, li te retounen nan bouk epi men ki rankont li t al fè. Oh! Yon bèl bannann. Si n te vin avèk manchèt, nou t ap byen pran bannann sa, n desann anba avè l wi. Ebyen, ou konnen nou pa t gen manchèt deja men. Bannann nan bèl se vre. Epi lakay la ap itil. Li t ap itil anba. Men nou pa gen manchèt. Nou pa menm bezwen pale de li ankò. N a tounen vin dèyè l yon lòt lè men, ou konprann? Byen, ann ale. Nou pral nan kann nan paske m wè la pa gen kann non. La pa gen kann vre men ou konnen gen kann pi ba wi. M ap desann bon ba. Oh oh. Sa k pase? Ah! Ah, ou pa fè pè, ou lach twòp men e pa zonbi. Ou pa vin fè zonbi bat nou bò isi a non papa. E pa zonbi men. Bonswa madam. Ah, pa gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen. Oh non monchè, kout sa, kout sa gen ladan la ou pral bay la bòs la. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen madam. Pa gen anyen. Se granmoun ou ye. Pa gen anyen. Yo, baz, ban m di w, w ap desann anba a. Ou pase, m mèt al nan kann nan. Ah, ou konn jaden an deja. Pa bay dam nan anyen non. Ah, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok, mwen men nan kann nan m gen. Madam, eskize m, sa k pase? Ok, sa vrèman fè m plezi paske wè mesye a ale pou te ka pale ansanm avè m. Non, madam, ou pa bezwen enkyete w, e konsa m ye, m toujou konprann depi moun nan nan bezwen m gen, so, m ede, e konsa m ye, yon moun konsa. Men m ap gade nan vizaj ou, m wè desepsyon, bagay, sa k pase menm? Ou pale avè m, m santi w gen bagay ou di m. Ok, si m ta pral esplike w pwoblèm mwen, bout jounen an, m ta pran bout jounen an tou. Dam nan podyab k ap mal pase, ki nan grangou, vire tounen k ap veye lè moun pral nan jaden pou l mande yon ti yanm, yon ti bannann. E l te fin rakonte misye tout bagay sa yo, men kisa misye te pwopoze l. Se si ta jwenn yon ti kote pou fè yon degaje ou pa t ap dakò? Oh wi, m nan anpil Bondye, desann pou mwen. E aprè dam nan te fin reponn li konsa, O, wi li t ap santi se Bondye ki t ap desann pou li, san ke li pa t reflechi. Èske sa l di m nan se sa vre, èske pa t ap gen okenn pwoblèm ki pral rive? Epi, yo te vire ansanm pou yo t ale, yo t al desann lavil la. Ann kontinye swiv. E kounya yo rive nan kay lan, mesye an pral mete l chita e pou prezante l papa li. Kot papa m anndan? Pa? Oh, Feno. Kòman kò a ye la? Kòman w ye la? Kòman w ye la? M anfòm, ou konnen depi maten m sòti. Enhen, sa m ap swiv wi. Papa, ti chapo sa, e kwè m di w pa mete l ankò? Ah, kite m tande bagay, e chapo sa m gade la, gon long istwa ladan l. E sa m achte pou ou deja? Ah, e sa m renmen, e sa m renmen. E papa, mesye. Ah. Ebyen papa, on bagay m vin di w la wi. En, sa ye la? Ban m fon ti chita. Mete l la mwen non. Ou pa ta vle pa orijin? Non. Sa m vin di w papa, ou konnen m sot nan bouk anba. Wi, egzakteman. Kounye a la mwen kwaze yon dam. Men, jan m kwaze l la, li nan yon eta dezagreyab. E mande l ap mande. Kounye a la, m wè li nesesè pou m ta pran l, moute anlè isit avèk li. Petèt, konsa l ka jwenn yon ti degaje pi fasil. M te vin avè l la, sa vle di, menm si nou prete l yon chanm, menm si e 2 semèn li fè, annatandan ke l jwenn yon ti djòb, epi l ap sòti kanmenm. Li di mwen, e sa, e poutèt sa m renmen w la wi. A ou toujou apresye moun. E poutèt sa, e m pa regrèt non ke m te fè w Feno. E sa wi papa. A bon ou pa ka ret konsa papa, si w wè moun nan bezwen ou genyen, ou oblije pataje avèk moun. A men e poutèt sa mwen, e poutèt sa m renmen w pitit mwen. Sa vle di papa ou pa fache, pa gen okenn pwoblèm. Non m pa fache. Oh. Ebyen sa m ap fè, M ap soti avèk ou pou al fè konesans avèk dam nan. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok douko. Ebyen, ann ale. Ann ale. Dam nan. Oh! Sa k pase papa? Feno, kote w jwenn ak dam sa? E kwè m te rakonte w deja papa m swe nan lari a m jwenn li anba a. Feno, kite m esplike w non. Dam sa, e dam sa yo di swadizan manman w nan wi. Kisa papa? Manman w wi. Kòman manman m nan? Bon ou fè m kwè ke manman m mouri m lè m ap pale w de manman m ou pa janm vle esplike m anyen kounye a w ap vin di m e manman. Sa papa m ap esplike m la mesye? Bon m di w e li k manman w wi. Kòman e li k manman m nan? Mesye oo, ala lavi. Ebyen, se la istwa a kòmanse. Malgre tout sa Feno te konn fè papa l, tout kesyon l te konn poze l, li pa t janm vle l pale l de manman l. E li vin arive jwenn yon fi nan lari, li mennen l lakay li, papa di se manman li. Ann swiv kòman sa te kòmanse. Ou pa pi mal, yon pitit mwen yo menm. Eskize m, si m kapab sou rete la. Paske sou kote m ta prale, m santi anba kè m ap fè m mal epi m apiye la, epi tou m wè w pase la. Epi m di, ban m eseye adrese avè w pou m wè kijan w ka ede m. Bon, sa k pase? A depi maten m la m pa manje anyen. M t ap di yo se pa fè m kado 50 goud, m achte menm yon pen sèk. Sa k pase m? Kijan fè depi maten w pa manje a? A, ou konnen m pa vle rele, m pa vle reponn. M pa vle al fouye men m nan sa k pa pou mwen. Ooh, m pa mache anyen la non. M pa konnen, m pa ret twò lwen la non. M pa konn si w ka al lakay mwen, m ta ba ou l. Pa pwoblèm non, m prale wi. Ebyen ann ale. Epi se konsa, sitiyasyon vant li te fè l oblije swiv lepè an, direksyon dwat kay lepè a. Lepè a li menm, antanke ansyen flannè, li pran demwazèl la, li pwopoze l sèks. E yo antre, li pa t gen lechwa. Lepè a ale, apre yon ti tan yo fin fonksyone, epi yo sòti. Jodi an, li te oblije fè sa, kè l kontan, e se yon gras pè a te fè pou li paske l te jere l yon bèl ti monnen. Apre sa, li vire, li ale. Epi, 3 mwa pli ta, men kòman li ta pral santi l. Li te kòmanse ap krache. Li pa t ka pran sant grès e li pa t janm wè règ li. Oh, Adam, sa k gen w tris konsa? Pale avè m non, m pa renmen jan w tris la non. Ok, ou sonje lè m te di w m grangou, m te al kanpe bò lari a anba epi m te wè yon lepè ap pase? Lè l te fè w bagay la? Ok. Kounye a, m anviwon 3 mwa la, m pa konprann mwen menm, m ap pede krache, m pa konprann mwen menm, menm menm menm. Oh, sa k pase menm? M pa panse a avèk sa m panse a li menm non. Jan m wè a la, se li menm. Paske m pa santi m byen. Epi tou, m pa fòme tou non. Ou pa fòme depi 3, depi lè w gen 3 mwa? Non, m pa fòme. Se bagay sa plis ban m pwoblèm nan. M pa fòme. Men, m panse nan tèt mwen, se retire pitit la. Paske m pa ka kenbe l. Retire. Wi, ou pral kot pè a pou pè a mennen w lopital, li ansent ou ansent, w ap fè timoun nan paske ou yon jèn timoun, ou pa Ok cheri, ban m di w, al kot pè a. Pè a pa t mennaj mwen non. Pè a pa tounen avè m non. Li pa t mennaj ou. Se sa k touye m nan, ok. Li pa t mennaj ou, men ou pa ka ansent kounya pou al jere timoun nan, e se sèl li menm ou t ap fè. Ou pral kot pè a pou l mennen w voye w lopital. Pou l konnen ki sa k pase, si ansent ou ansent. Ok, ou menm tou, panse pè a ap dakò? M ap eseye pale avè l, m pral avè w lè w prale a. M ap eseye pale a pè a pou pè a ka konprann ou. Bon, e li menm ki te ale kounye a ou vin ansent, li pa ka di w pou jete l. Si e sèl li menm ou t ap fè. Ou pa konn ki sa timoun sa pral ye demen. Kounye a lè w jete l la menm. E si timoun sa w jete a, ou pa konn ki, se pa li k t ap prezidan, se pa li k t ap kisa sa. Ou pa ka jete yon timoun konsa. Menm tèt mwen m pa ka bay manje, m pa manje avè l, m pa bwè avè l, ou panse ke sa pral fè m byen? E timoun sa lè m fè l, e si pè a pa pran l? Paske m pa kwè pè a pran l vre. Malgre tout sa zanmi an di l, tout fòse zanmi an fòse l pou l ale kote lepè a, li di non, li pa pral kot lepè a. Men, gras Bondye, li pa t retire timoun nan. Se jis sou 7 mwa yo resi deside ale kot lepè a. N ap tann li, e la l rete, pa pran ti pake. Enben, si l pa janm vini, n ap tann li toujou. Bon, e la l rete, l ap vini kanmenm, fòk li vini paske e la l rete. Ale, epi m mache m pale, ale di m pa poko wè pye poul non. Oh oh! Sa moun sa ap fè lakay mwen la? Bonswa wi pè Zo. Bonswa. Eskize m wi si nou vin la. Nou vin la, n ap rele w nou pa wè w pou mwen pòt pake. Enhen. Kòm ou rekonèt demwazèl sa, mwen demwazèl la e zanmi m ye, li esplike m yon ka, mwen oblije vin la ansanm avè l kòm antanke de zanmi m pou m vin kote w paske li di m sa k nan vant li an, paske ou wè l gwo vant, sa k nan vant li an e pou ou. Pou kiyès? Pou ou wi. Li di m li te mande yon bagay, ou te fè l yon bagay kounye a li vin konsa, mwen menm li di m pa gen lòt moun se pou ou li ye paske m oblije vin la avè l pou di l. A vle di, lè w vin la avè l la, ou vin fè avè l la, a vle di, kisa k nan vant li an? Li ansent pè Zo, ou pa konn. Wi, li ansent pou moun li, men pa, ou pa ka di li ansent pou mwen. E pou ou pè Zo, paske e sèl ou menm li te mande kòb la, e sèl ou menm ki te fè l sa. An mwen menm? A wi, dat sa, e kounya nou mennen l ban mwen. A vin avè l, ay dèske m granmoun, a vle di, nou vin avèk ti salopri nou la, vin avèk ti boukili nou la pou m okipe. E pa boukili pè Zo, men e pou ou li ye. Pou mwen li ye? Antoulèka, m pa konn sa n ap di m nan non, paske e vye poul yo la m t ap rele pou m bay manje. Kòm, si n konn sa k genyen, nou te mèt al lakay nou, paske pitit sa pa pou mwen. Nou mèt ale pè Zo. Pitit la pa pou mwen! Ah. Li pa pou ou? Non. Anben ok. Nou mèt ale. Eh, pran pran moun la pou mwen. Bagay. M te di mesye a pa t ap dakò. Ebyen, sa w ka fè nan ka sa? E fè pou oblije fè timoun nan wi. Depi sou 3 mwa m te di m t ap fè l, kounye a menm ki te gen 7 mwa, èske m ka fè l ankò? Non, ou poko je kenbe timoun nan, ou oblije fè timoun nan, ou p ap ka jete l ankò la non. Nan ka sa, e fè pou fè l wi. Ebyen, ann ale non. Monchè ooh. M santi m mal reyaji wi. Ay lòt la vin la l di pitit la e pou mwen li ye. Humm. Bagay sa mande kalkil. Pa dèske m lepè a non. M ap pran pòz mwen. M gen grenn nan mouda m. Ooh. Humm. Aah malgre kalkil pè a, men li pa t janm chache wout kay dam nan pou l te di ke l ap pran responsablite l. Jiskaske dam nan vin akouche. Bagay yo tèlman pa t bon pou li, li tèlman t ap pase mizè. Yon bon jou, li leve, li pran timoun nan, li vin mete l anba galeri pè Zo. Tande sa l di. Se pa sa m te vle non. Men pa gen lechwa. Paske m pa wè ak kisa m ta pral okipe w. Kòm kite yon lè, lè papa w vini l ap klè jès. Avèk anpil tristès, li te vire kite pitit li sou galri a. E Pè Zo te vini, li jwenn lèt la. E li te kontakte yon timoun sou katye an ke l konnen ki fè anpil efò lekòl pou te li lèt la pou li. An nou swiv. O, pitit mwen, kòman w ye la? M pa fè mal, e ou menm? A, m la, m la, m ap gade. E, yon bagay m te rele w pou m gade la mwen. E vre, ban m wè. M galeri lakay la, m jwenn bagay la, men m ba w gade mwen. Are you all my personal dreams? Bon, Pè Zo, mwen wè yo di nan lèt lan, pitit la se pou ou li ye. Mwen pa gen mwayen pou mwen okipe l. Mwen vin mete l la pou ou. W a fè sa w vle avè l. Kijan w rele sa? Lèt. Mèsi pitit. Ebyen oke. Mèsi wi. Ebyen oke Pè Zo. Mwen mèt ale kounye a? Ou ka ale kounye a. Ebyen, se konsa Pè Zo te resevwa pawòl la. Men, Pè Zo pa t fè tèt di, li pa t fè neglijans. Li te pran pitit li, li okipe l, voye l lekòl. Aprè, li te voye l lavil pou al etidye. Se konsa istwa a te fini. Nou la pitit, nou pa byen fatige w, nou pa byen ba tèt ou pwoblèm. Si tout fwa, lè manman w te vin mete w sou galeri lakay mwen an, m te vin jete w kounye a, kounye a la m pa t ap gen gason tankou w. Pitit mwen, w pa byen ba tèt ou pwoblèm. Kounye a la, m byen kwè nou reyini an fami, madanm, mari epi pitit. Mezanmi, m byen kontan, m byen kontan pitit mwen, ke w al dèyè l. Ebyen, m reziye m, tout sa k fèt e volonte Bondye. Se volonte Bondye. M rekipere manman m. Ok, mèsi papa. Ansanm avèk fanmi m. N ap byen viv kounye a. Mwen swete pou chak moun k ap gade videyo sa a va aprann yon leson moral ladan l. Pran swen pitit nou, yo pa t di nou fè yo. E se si nou pa janm konnen kisa yo ka vin devni demen. Mèsi.